E nou tounen back e The Hangout, dezyèm jounen, Labor Day Edition. E pou moun ki fèk branche, fòk mwen di w ke w sot fè yon ti rate yon bagay la wi, paske nou te gen avèk nou Ti Blan de Kreyòl La e Ti Wès de Harmonik, e Ti Blan te oblije deplase paske Kreyòl La e prale nan repetisyon pou Labor Day Fest ki ap fèt demen nan Eisenhower Park. Pa bliye, sa se The Hangout Labor Day Edition, hosted by Haiti Biography, powered by Coeur du Vibe. Nou genyen Madan Gougous, Chloe's Lounge in Brooklyn. Nou genyen Dream Graphics e nou genyen Malta H. Malta Let, eskize, Malta Let. M ap goumen avè w wi, Coeur du Vibe. E Malta Let, e ki sponsorize nou, Griot Fest, ki ap fèt le 17 novanm e nan lakou Florida, e Venus International Production, ki se sponsor nou pou the Labor Day edition of The Hangout. Nou gen avèk nou Ti West de Harmonik, n ap fè yon bèl ti pale avè l la, e misye sot ap pale nou de karyè li, kijan sa kòmanse e nan lakou Jeremi. Misye pale nou de kèlke djaz ke li te fè e pati de yo, pa egzanp, Triomex, Fasad, e Galaxy Band de Jérémie, se sa? Wi, Mizik Mizik. Ok, Mizik Mizik. E li travay avèk atis solo ke nou ka site, Emeline Michel, Bito Vaoba, Reginald, Reginald Polycarpe, wi. E Stéphanie Séjour, si w pèmèt mwen kontinye. Bon, definitivman. Lis la long. Stéphanie Séjour ke anpil moun konnen sou non Tifane. E ki se yon atis ki boure talan, e nou gen chans patisipe sou plizyè albòm tou, notamman Tamara Suffren, ki gen pou soti byento, yon bèl albòm ke m patisipe sou li tou. Nou jwe avèk Belo, nou te gen chans patisipe nan konkou RFI an 2005, ke n te ranpòte wo la men a Douala, malgre te gen yon pakèt gwo gwo mizisyen nan konkou sa a, sa pa t anpeche nou brile etap sa a. Pote premye pri a, hein. Belo te pote premye pri sa a an 2005, konkou RFI. Brèf, se sa. Anpil, anpil bèl travay, Ti West. Jan m di nou an, se Harmonik li ye nan moman. Se Harmonik li ye. Ann nou fon ti pale de Harmonik e kijan ke ou menm ou te fin entegre e nan Harmonik. Harmonik ki ap fete dizyèm anivèsè li, men definitivman ou se yon atis ki gen lontan nan biznis lan, e yon mizisyen, e jan m di w lan, ki travay avèk anpil gwo atis. Kijan ke w te vin fè vin nan Harmonik? Kijan e yo te envite w fè pati de djaz sa a? Bon, premye kontak m fè ak Harmonik, se nan premye toune yo te gen pou fè Ayiti avèk albòm Jere. Lè sa a, Tanbrinè yo te gen pwoblèm pou deplase. Lè sa a, m pa t tèlman okipe avèk mizik mizik. Epi nèg yo te fè apèl a mwen pou m t al kenbe pou yo. Donk m te gen chans fè toune avèk yo Ayiti. Men tout lè sa a m potko fè pati gwoup la. Se aprè tranbleman de tè a m vin antre isi. Epi te gen Sègo Lagè ki se yon mechan tanbourinè. M ap pwofite salye tou. E ki te konn jwe avèk yo alepòk. Men pou yon rezon ou pou yon lòt, Sègo te deside kite sa. E pa la swit, nèg yo te vin ap kontakte m de tanzantan pou m al jwe. Dizon al fè djòb avèk yo. Aprè sa, m gen Maestro Nickenson Prud'homme, ke m salye tou, e Senders Solon, Magdy Talon. Se 3 mesye sa yo te apwoche m pou di m, bon, Maestro, nou ta renmen genyen w definitivman nan gwoup la. Ebyen, kondisyon etabli, m praktise avèk nèg yo, epi jiska dat, m avèk djaz la, m gen 7 an. Nan 10 an Harmonik la ap fete a la, m gen 7 an avèk nèg yo. E gen de bon moman, menm jan gen de move moman tou. Wi, se la, m ta pral vin la avè w, paske sa egziste. E nou konnen ke Harmonik se yon djaz, jan w sot di an, ki gen anpil bèl moman, men konsa ke yo gen yon pakèt moman nwa, e kote ke djaz la te gen anpil difikilte, men kanmenm, e avèk talan yo, e yo definitivman goumen soti nan move moman. M ka di ke nan moman la, Harmonik ap pase yon trè bèl moman. E kijan moman difisil sa yo te ye pou ou? Paske se yon konvèsasyon ke mwen genyen pou m pran avèk anpil lòt mizisyen. E lè w se mèt djaz avèk lè w pa mèt djaz, moman difisil yo frape w de fason diferan. Wi. Ou konprann sa m ap di w la? Wi. E anpil fwa, moun ki pa mèt djaz, lè djaz la ap pase moman difisil, yo gen tandans kite. Sa se youn. E yon mizisyen tankou w ki tèlman demande, malgre tout moman difisil sa yo, Ou still rete avèk Harmonik. Jiskaske yo soti nan moman difisil yo, kounye a, jan m di an, y ap pase yon bèl moman. Kijan w te fè chwa sa a, oubyen èske se yon chwa ki te vini e jis paske, bon, bon chans pou yo, alepòk pa t vrèman gen demann, oubyen èske se yon chwa ke ou menm ou te di ke bon, ou konnen ke yo gen pou yo pase moman difisil sa a, w ap kenbe avèk djaz la? Onètman, pou m di w, lè m rantre Miami apre tranbleman de tè, aprè anpil eksperyans ke m fin fè avèk mizik mizik, m konnen sa fè pati de biznis lan. Gen de bon moman, menm jan tou gen de lè bagay yo pa mache. M abitye avèk sa. E sa m ap di an la a, m ap tou pwofite voye mesaj sa pou tout mizisyen ki pa gen pasyans yo. Paske se lan travay siksè a ye. Li pa lan pete kouri, jodi a w lan djaz, demen w lan lòt, aprè demen w lan lòt djaz. Ou ka toujou prete sèvis ou a yon djaz si l gen bezwen. Men si w fè pati yon gwoup, donk si gwoup la ap pase yon move moman, ou pa gen enterè pou w ap pete kouri. Mwen menm m pa konn si se pa eksperyans, m konnen sa egziste. Donk, fason mesye yo te jere m tou, fò m di w, m raple w lè m fenk entegre Harmonik se kòm gigè, kòm djobè, si m al jwe avèk nèg yo, ke gen moun, ke pa gen moun, m touche. Men sa pa sifi pou yon mizisyen. Mwen menm pèsonèlman, m pa konnen pou tout mizisyen, mwen menm mizik lan se tankou sewòm li ye, m renmen wè moun devan m. M ap jwe, m ap fè ti kòb la, men fò m wè moun k ap pran plezi yo, k ap enjoy. E fò m di w, piblik lan, se menm jan lè w ap jwe foutbòl, se douzyèm òm nan. Li pote yon motivasyon anplis. Depi w ap jwe, yo gade w wè se pou chèz ak tab. Se pa menm pèfòmans lan. Se pa menm vibe la. Se pa menm motivasyon an. Lè m remake m jwe ak Harmonik, se vre, yo pa jwe souvan, men m te konn jwenn lòt djòb, m te konn jwe avèk lòt atis. Men otomatikman m vin di nèg yo wi. Donk Harmonik gen priyorite. Sa ka rive ke nenpòt lòt gwoup tcheke m pou yon dat, men depi Harmonik te pwograme pou dat sa a, Harmonik gen priyorite. Se konsa m te toujou fè l avèk yo. Lè premye gwo eksperyans m fè ak Harmonik se nan albòm Diferan, se mwen ki jwe albòm sa. Yon trè bèl albòm ki malerezman pa t gen pwomosyon, ki pa fè sa pou l te fè a. Ki gen anpil bèl mizik sou li, men ki malerezman pa t fè chemen l. Tout moun konnen rezon yo, pa t gen pwomosyon, avèk labsans de mesye Noël ki son pwa lou nan etchemay la, nou pa ka inyore sa. Donk, Harmonik pran anpil frap. Ou konprann? Men, nèg yo pa dekouraje. Mwen nèg yo motive, Sendèz ap travay di, KB, tout ekip la, m a di, tout moun nèt. Tout moun met men a la pat. Bon, nèg yo vin akouche sa, ki se albòm sa, Degaje. Nèg yo vin degaje, e moman an rive la, yo pa konn bare lafimen, yo pap ka bare lafimen. Ban m poze yon kesyon, etan ke yon mizisyen, jan m di w lan, ki gen anpil eksperyans, e ki avèk Harmonik depi 7 an, Lè w te tande albòm Degaje an nan studio, e èske ou te fè menm chwa avèk rès mesye yo ki te deside ke hit lan se Benyen l ta pral ye? Oubyen si se te ou menm ki t ap chwazi premye mizik pou te lage sou Degaje, èske se Benyen l t ap ye? Mwen menm lè m fenk tande albòm nan, premye mizik ki fè enpak sou mwen se Enpafè. Se Enpafè. Aprè Enpafè, se Enkwayab. Dabitid, mizik Harmonik ki fè hit yo, se toujou mizik tou lè 3 mesye yo chante ladan yo. M pa konn kot mesye yo jwenn sekrè sa a. Menm mwen menm ki lan djaz la, m pa konn sekrè a. Men, m swete nèg yo pa chanje fòmil sa a. An nou fon ti pale de HMI la an jeneral, e jan m di w lan, mwen menm, mwen tou pwofite ap aprann de eksperyans pa w, e m ap aprann, m ap itilize w kòm yon pwofesè jodi an, e pou nou fon ti pale, paske non, m konnen w gen anpil, non, ou gen anpil eksperyans, ou travay avèk anpil atis, diferan atis, e atis ki fè anpil bèl chemen, so m panse ke ou fè anpil bèl eksperyans nan biznis lan. Daprè ou menm, e eksperyans pa w, èske, kisa w panse ki kenbe biznis lan ki fè ke biznis lan poko ka fè wout ke w panse l ta dwe fè a, pa egzanp, e janbe sou mache entènasyonal lan, oubyen e òganiza, menm nan nivo òganizasyon nou, e malgre ke gen anpil bèl atis, anpil bèl mizik, gen anpil kòb ki fèt, gen anpil kòb ki pèdi, men ou still gon ti sansasyon ke biznis lan ap travay tankou e amatè. Sitou nan nivo òganizasyon. Kisa w panse k fè sa? Mwen menm, jan m wè l, m ap mande m, kesyon m toujou poze tèt mwen, poukisa mizik ayisyèn nan pa pèse vrèman sou plan entènasyonal jan l ta dwe fè l, tankou anpil lòt mizik? M panse gen anpil kondisyon k pa reyini. Oudimwens tout kondisyon pa reyini. Paske gen de nòm pou respekte. Nou gen yon stil ki pwòp a nou menm. Nou gen de gwoup ki jwe rasin, nou gen de gwoup ki jwe konpa dirèk. Gen moun ki jwe mizik tradisyonèl, fòlklò. Nou gen pwòp stil mizik nou. Èske nou respekte nòm yo vrèman? Mizik yo bèl. Èske yo pa twò long? Ok. M ap mande m èske yo pa, mizik yo pa twò long? Gen sa ladan l tou. Sitou lè n ap jwe live. Lè w gon yon lòt moun ki enterese a mache a, li vin odisyone. Si l wè mizik lan long, oudimwens efektif la, gwoup la, èske gwoup yo gen twòp moun? Ok. Tout sa ka ladan l tou. Answit, gen jan nou òganize nou tou. M panse nou bezwen plis solidarite. Nou bezwen, paske etchenmay la malad nan tout kò l. Anpil ipokrizi. Trè souvan, ou wè jan mizisyen yo youn ap dechire youn lòt. Ou konprann? Ou gen dwa kwaze a nèg la la, li vire tèt li, paske l konprann li twò sipèsta, menm ay li pa ka di w. Pwoblèm, tout se pwoblèm. Ou konprann? Oudimwens, li gen dwa yon moun, donk pou fè sanblan, li ba w ti akolad la, men se pa ipokrizi. Donk, m ta renmen nou pi sensè, mesye. An nou pi sensè, paske tout sa yo, yo kenbe nou an otaj, yo anpeche nou evolye. Ou konprann? Mizik lan, li malad, mizik ayisyèn nan malad nan tout kò l. Nou egoyis. Dèfwa, djaz la ap mennen, li pa vle jwe ak yon lòt djaz ki fenk ap parèt pou l pa ba l bakòp. Tout sa yo se pwoblèm. A pa mete m jwe ak ti djaz. Tout moun se mizisyen. Ou la lontan, oke ou gen eksperyans, se vre, men fò w ede lòt la. Fò w ede lòt la. Men èske w panse ke. Se sa k fè, ekskize m si m fè yon ti retou sou sa, m gen lòt pwojè pa m. Fò m di w onètman, m pa trè fyè lè tout moun ap di Ti Wès, Ti Wès, Ti Wès, Ti Wès. Fòk gen larelèv. Se sa k fè m gen plan pou m aprann timoun jwe tanbou. M tou lanse mesaj la. Nice. Paran ayisyen ki enterese, se yon pwojè, m gon teknik, m gon fòmil ki trè efikas pou m kapab transmèt sa ke m genyen an kòm konesans nan enstriman sa ki rele tanbou a, m vle pataje l. Donk tout moun ki ta renmen konn jwe tanbou, trè byento n ap gen tout enfòmasyon yo, kòman pou n kontakte m, si n gen timoun ki enterese, ki ta renmen konn jwe tanbou, paske tanbou a se nanm nou, se rasin nou, sa fè pati de kilti nou, nou gen tandans ap minimize tanbou, tanbou se enstriman trè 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 enpòtan, se senbòl rasanbleman, di tan la koloni, se avèk tanbou a esklav yo te konn reyini, oubyen avèk lanbi a, lè yo fon kout lanbi yo konn kote pou yo rankontre, tanbou a se senbòl rasanbleman. Pa okipe moun k ap dyabolize tanbou. Depi yo wè tanbou, yo wè rara. Fò n jwe tanbou nan salon tou. E sa m ta pral vin la avè w paske m renmen ide a, m renmen ide la relèv la mwen menm, e se yon bagay m panse ki trè enpòtan. E men kijan ou pral goumen avèk pati sa? Paske jan w sot di l talè a, nan sosyete pa nou an, nou gen tandans wè, e depi n tande vodou, nou panse a bagay vodou, depi n tande tanbou, nou panse a bagay negatif, egzakteman. E ou menm, Kijan ou panse ke avèk inisyativ sa a ke w pral pran an pou montre timoun jwe tanbou, kisa w panse pou moun, pou tout moun k ap gade w yo la a, kisa w ta renmen di yo a moun ki toujou fè sòt de relasyon sa a antre tanbou e swa bagay dyab, jan w di an, tou sa, e ki mesaj ke w ta renmen bay moun sa yo ki ap gade jodi an e de pwojè pa w lan e de tanbou an? Bon, nan pwojè a, m pa sèlman pral aprann timoun yo jwe tanbou, m pral fè istwa enstriman avèk yo tou. Sa tanbou a ye? Kisa tanbou a ye? Ritm yo, poukisa yo rele yo konsa? Gen kongo, nago, ibo. Anpil nan rit yo pote non tribi yo. Ou konprann? Se pa konsa yo annik chwazi yo bay rit yo non. Ou konprann? Menm jan e panyòl yo, yo gen salsa, yo gen woumba. Donk, rit yo, yo gen yon siyifikasyon espesyal. Pa okipe moun k ap dyabolize tanbou a. C'est un instrument comme tous les autres. E se yon enstriman trè, trè enpòtan. Fò n konn jwe tanbou. T-West pral montre tout moun ki vle konn jwe tanbou, aprann jwe tanbou. Remake m ap di jwe tanbou, m pa janm di bat tanbou. M toujou kont moun k ap di m ap bat tanbou. Nou jwe tanbou. Menm jan ak tout lòt enstriman. Depi w di bat, nou wè vyolans. Donk nou n ap jwe tanbou. M renmen sa. Nou tande T-West, e nou tande l la, The Hangout, Labor Day Edition. T-West pral ouvri on lekòl tanbou, oubyen l pral montre timoun jwe tanbou, pa bat tanbou an non, jwe tanbou an. E T-West, nou pral kite w ale, men anvan n ale, e nou ta renmen poze w on dènye kesyon. M konnen ke nan moman an se Harmonik li ye, e li pa lòt bagay. Men apa de Harmonik, ki lòt djaz e ke ou menm w ap swiv e pa rapò avèk eksperyans mizikal ou, ou ka di ke si ou ta gen pou fè yon chwa pou ta jwe nan yon lòt djaz, ki djaz ke l t ap ye? Kesyon an difisil. Li difisil. M renmen prèske tout djaz k ap jwe la yo. Men m pa fòseman anvi kite Harmonik pou m al jwe ak kenn lòt djaz. E m pa di li enposib. Wi. M pa di li enposib. Pandan se tan enposib la wi. Ah wi. M ap salye Enposib k ap montre n jwe domino. Se yon gwoup m renmen anpil. Ki gen yon stil pwòp a li menm. Li raple m Fasad. Ki pa, yo pa sanble ak pèsonn. Mesye nou, konpliman. Nou gen stil pa nou. Ou konprann? M renmen, m renmen djaz la. M renmen djaz la, kenbe konsa. Jan m di w lan, m pa di li enposib paske w pa janm konnen. Se lè se ak lòm w ap fonksyone, se ka gen kèk bagay ki pase kote ou oblije fè yon lòt chwa. Men, kite Harmonik lan, se pa yon bagay ki fasil, paske nèg yo respekte granmoun nan, yo respekte eksperyans lan, yo ban m tout love pou yo ban mwen. Donk, nan moman an, se Harmonik li ye. Se Harmonik li ye. Donk, si l pa ta Harmonik, petèt se Harmonik ki ka responsab lavi. Men m pa gen anyen m ap fè pou l pa Harmonik. A, m pa konn si Harmonik ap gen kèk bagay l ap fè pou l pa T-West. Pou le moman, se sa l ye. Se sa l ye e n ap fè l ak tout kè nou. Dènye kesyon. E demen, Harmonik pral patisipe nan festival. E se si ke ou menm tou, w ap prepare avèk djaz lan, ou gen bagay espesyal ke w ap prepare. E pale nou un peu, san ke w pa di, ou pa ba nou okenn sekrè, e kisa ke Harmonik, nou ka atann nou de Harmonik demen nan festival Haitian Labor Day Fest? Bon, jan tout moun konnen l, Harmonik toujou parèt de manière différente. Donk nou pral parèt yon lòt jan, jan n abitye fè l, moun yo pa, nou toujou pot sipriz. Yo pa janm konn sa n pral fè vre. E manti m fè? Gen anpil sipriz? Èske se manti m fè? Non, w pa fè manti. Men gen anpil sipriz? Men menm ke m wè gen anpil moun tou ki oblije swiv tras nou. Kounye a, ou konprann? Yo pa gen chwa. Harmonik ap inove. Ou konprann? Lè nou fè yon bagay, donk yo fè yon lòt moun fè l epi nou fè yon lòt bagay. Ofiyamezi, n ap inove tout tan. N ap chanje bagay yo sou moun yo. Wi, demen nou pral wè, n ap gen chans wè Harmonik yon lòt jan. Men m ap raple moun yo aswè a tou. Wi. Bèl bal. Pa bliye bal la. Se lan Space li ye. Lan Long Island nan paske m wè yon flyer ki poste la ki kab pote konfizyon pou moun yo. Gen yon moun ki sot poste yon flyer. Harmonik pa New Jersey aswè a. Fanatik Harmonik yo, pa twonpe n de destinasyon. Se lan Long Island li ye aswè a. Club Space, Harmonik, Zenglen e New Look. New Look, ok. Bèl bal aswè a. N ap tann tout moun vin benyen de manyè enkwayab. Nou te gen avèk nou Ti West, The Hangout Day 2. Nou pral pran poz. Ti West, nou di w mèsi. Epi pa bliye jan Ti West sot raple nou an, bal aswè an, e avèk Harmonik, se nan Club Space. Harmonik, Nu Look e Zenglen aswè a nan Club Space. Se mwen k pou remèsye w, Kit Kat, se mwen k pou remèsye Haiti Biographie, The Hangout. Que du vibe. Que du vibe. Mesye ap fè yon bon travay, konpliman mesye. Epi mèsi ankò, Kit Kat, paske se pa fasil pou rive nan ban dèyè a. Dèyè a lwen. Non, men dèyè a enpòtan. Se sou dèyè a djaz la chita. Pa okipe pèsòn. Pa gen ban dèyè, pa gen djaz san ban dèyè. Mèsi Ti West. One love, tout moun.